Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, kat sa m vin avè l pou nou, se yon pwogram ki gen Brezil, se yon lekòl, yon stil lekòl metye ki genyen. Sa vle di, sa n ap gade sou do kat la la, se yon baraj ki genyen nan zòn kote m ye a menm, se yon bèl baraj li ye. Yo mete l nan zòn nan, Paraná. Ebyen, kat sa, ou ka ale. Kijan l ye? Se yon pwogram li ye pou etidyan. Ou ka etidye avèk kat sa a, lè sa ou peye mwatye kòb inivèsite a mande si yo gen afilyasyon. E konsa tou yo gen akademi, yo genyen lekòl metye, gen inivèsite prive, gen yon pakèt bagay. Kat sa a, m te fè li 17, 17 e setyèm mwa 2015. Se lè sa m te fè kat sa a. Ebyen, li te dire yon mwa, 1 an. Kat sa te fè 1 an, m te toujou ap sèvi avè l. Men, kat sa, ou ka fè l, se si w ap travay nan komès. Lè w ap travay nan komès, tankou si w nan yon travay ki siyen kanè w, de lendi a vandredi, lè fin ki gen afilyasyon avèk SESC. SESC a se yon pwogram gouvènman Brezil la mete sou pye. Sa a se yon pwogram ki nasyonal li ye. Kote w ye Brezil, ou kapab aprann nan SESC. E SESC a, yo gen yon seri de inivèsite tou ki afilye avè yo. Yo gen lopital, yo gen dantis, yo gen tout bagay nèt. Restoran, tankou anndan la, gen restoran. Gen restoran, gen akademi, avèk kat sa la. Si ou fè kat la, tankou mwen menm m gen kat la. M gen dwa al manje la, m peye 3 reais, 4 reais. E se bon manje, tankou si se nan lari ou t ap achte manje sa, ou t ap peye nenpòt 20, 30 reais. Men avèk kat sa ou genyen an, paske se yon pwogram li ye pou etidyan, pou moun k ap travay nan komès. Lè yo di komès sa, sa vle di se pa tout travay ou ka fè kat sa avè l. Paske pou fè kat la, fò w gen kanè travay ou ki make komès. E si l pa komès, kote w ap travay la gen afilyasyon avèk SESC. Ebyen, se yon bagay ki bon. Anndan la, gen restoran, ou gen dwa vini la avèk 3 reais, 4 reais, ou manje, se ou k pran manje, ou sèvi tèt ou. Wa, men, lè pou ou bwè, se ou k ap achte bagay pou bwè, sa se fèmen yo fèmen la, y ap ouvè 16 janvye 2000 bagay. La anndan la, se la k restoran, gen akademi. Sa vle di, akademi an, si l koute 50 reais, yon egzanp wi, w ap peye 25 reais, w ap peye mwatye. Sa vle di, se yon gwo avantaj li ye. Tankou avèk kat SESC sa, si w ale nan sinema, y ap pase yon fim, li te mèt yon fim k ap pase pou premye jou nan sinema. Si fim nan 100 reais, w ap peye 50 reais. Si w ale nan yon festival, w ale nan yon bal, depi yo gen filyasyon avèk SESC, ou sipoze peye mwatye bal la. Paske gen yon seri de festival ki konn gen Brezil la, w ap peye 400, w ap peye 500 reais. Se menm jan tou, seleksyon Brezil la k ap jwe, w ale nan yon match, avèk kat la, ou se sou entènèt ou achte tikè, ou achte tout bagay sa yo. Depi ou mete nimewo kat la, yo gen pwogram avèk kat sa m ap di w la, lè sa w ap peye mwatye kòb match la. Sa vle di se yon bagay ki bon anpil. E tankou ou gen dwa gen dantis tou, ou ale nan dantis, tankou m wè gen yon seri de doktè, se 9 reais ou peye pou yo ka fè lavaj pou ou. Akademi an la tou, m pral montre nou kijan akademi an fèt nan fen videyo a. E Ayiti, pou w antre nan yon akademi konsa, fò w peye yon 150 dola ayisyen pa mwa, oswa yon 1000 goud. E bèl bagay akademi sa ye. Men ni la, la se aplikasyon an mwen, paske jodi a la m ta ale reyaktive, jodi ki se 7 janvye 2022 a, mwen ta ale al reyaktive katon m te genyen an. Men kounye a la se sou aplikasyon bay li, se sou telefòn mwen pou m desann li, pou m kapab itilize l. Paske kounye a la katon sa m te montre nou kòmansman videyo a, yo pa bay li ankò. Kounye a Brezil, prèske tout bagay se dijitalizasyon. Se sou telefòn ou prèske fè tout bagay. E sa k fè yon moun fòk ou mete entelijans ou deyò, menm si w ap vin Brezil oswa Brezil, si w te ka pran yon kou enfòmatik, li t ap ede w anpil, paske pifò bagay, menm lè w ap antre nan èpòt yo, yon seri de gran shopping Brezil, yo itilize bagay sa paske yo pran foto moun nan lè w ap antre, paske gen plizyè bagay yo te fè sa nan mwa desanm nan. Sa se kat la m ap montre nou la, yo pa itilize kat la ankò, kounye a se sou telefòn ou pou ka itilize tout bagay, oswa si w gen yon tablèt tou, ou ka itilize kat sa. Di nou sa klè, gen anpil Ayisyen ki Brezil ki pa konnen bagay sa yo. E sa k fè m di videyo a plis pou moun ki Brezil yo. On moun, si w gen yon moun ki Brezil oubyen avè l, ou ka toujou voye videyo sa pou yo wè l. Depi w gen kat SESC a, gen anpil bagay w ap ka benefisye Brezil, men fò w ap travay nan komès. Lè m di komès la, tankou horário comercial, sa vle di w ap travay lendi a vandredi, de 8 è a 6 è, se lè sa yo. Men depi w al fè kat la, y ap di si w ap kapab, si w p ap kapab. La a se akademi an, men ni se akademi sa yo gen la, e sa k fè m di se yon bèl akademi. N ap gade la nan kote yo gen ekriti a, SESC. Sa vle di tout bagay yo gen nan la, yo make e fabrik e bagay la sou li la a. Men yo, SESC. Sa gen nan tout Brezil nèt, tout vil nèt Brezil genyen l. Tout vil nèt, menm si vil la yon vil piti li ye, w ap jwenn yon anèks, w ap jwenn yon bagay kanmenm ki genyen sa a pou w kapab etidye, pou w kapab travay, pou w kapab fè yon seri de bagay, manje, gen restoran, gen tout bagay nèt nan SESC. Ou ka aprann metye, ou ka fè tout bagay nèt. Pa bliye abòne, pataje videyo yo.